A timoun. Anyway. Mwen menm jan m wè l ye, ti dam nan se chans li ye. On fanm ki Ayiti. On fanm ki Ayiti. Nan moman sa la. Oubyen Sendomeng. Pran chans nou. Pran chans nou. Men, fè l nan sans, gen yon kè. Paske, lè moun nan fè yon bagay pou ou konsa, ou sipoze pote moun sa wo. Ou sipoze respekte moun nan. Ou wè si nou aplike respè nan vi nou, si nou aplike respè nan vi nou, nou prale lwen. Ou konnen ou gen dwa gen respè pou yon moun, si tèlman moun nan panse w damou l, panse w gen respè pou li. Paske gon bagay yon moun fè pou ou, yon kote w te ye, epi moun sa fè yon bagay pou ou, nan yon sitiyasyon w te ye, epi moun sa fè yon bagay pou ou, avèk respè w gen pou moun sa. E pa tout bagay w ap fè moun nan, paske ou gen moun nan twòp respè. Menm si w ap fè yon bagay, wi, ou ta deside pou kite moun nan, men ou sitèlman gen respè, gen yon jan w ap fè l. Gen yon jan w ap kite moun nan, moun nan p ap janm santi konkou ou derespekte l. Ou konprann sa m vle di w? So, gon kominikasyon ou ka pran a moun nan. Lè fini, lè yon moun, yon bagay fresh konsa nan yon sans, ou pa ka leve ou kite moun nan konsa. Ou gen 22 an, ou gen tan devan w, bay moun nan yon 10 an nan vi w. Ou konprann sa m vle di w? Bay moun nan yon 10 an nan vi w, a 30 an w a fè vi w. Ou konprann sa m vle di w? Fè moun nan rejwi nan ou. Fè l pa regrèt sa l te fè a. Men, an menm tan, se nèg la pa t konn wòl li. Lè w pa konn wòl ou, e sa ou pa ka granmoun pou pral nan timoun 22 an. Kisa ou panse timoun sa ta pral antre pou l ta, yon bann bèl, bèl jenn ti gason ap parèt devan manzè. Gason manzè pa, ki pa janm te konn frekante deja, kounye a ap frekante manzè. Ou panse manzè ta pral ret avè w, men? Nèg sa pi fou toujou, men. Nèg sa pi fou toujou. Ou konprann? Sa k tiye nèg la, sa k fè nèg la tiye tèt li, se wonte l pran devan ex madanm ni. Tonnè kriz bil mwen timoun. Avèk mond lan. Ou konnen fi a se yon fi ki nan entènèt, tout moun konnen l, wonte a. Men si fi sa pa t nan yon fanm ki te nan entènèt, misye te gen dwa pa tiye tèt li, non. Li te gen dwa tiye fi a. Epi apre sa l tiye tèt li. Ou pa konprann sa m vle di? M pa konn pou sa l pa t tiye fi a tou, paske nan moman sa a, moun yo e konsa yo ye. Depi yo fè yon bagay, yo fache, yo jalou, se pran zam pou yo tiye fi a. Paske si yo konnen yo pral tiye tèt yo, yo tou tiye fi a tou, yo p ap kite fi a sou tè a. Ou konprann? Si yo pa sou tè a, yo p ap kite fi a sou tè a tou. Ou konprann sa m vle di w? Konsa moun yo ye nan moman sa. Men m byen kontan l pa t tiye fi a. Paske ti dam nan twò jèn, li gen yon vi pou l mennen, l pa ka al tiye tèt li dèyè nèg lan. Kisa pou l fè kounye a la? Si li menm a nèg la gen pwoblèm, yo kite. Se nèg la ki nan ti flannè li fè l al tiye tèt li, sa k gen, al tiye tèt ou. Al ret kote w, kote moun mouri yo, epi ret tann jijman, si gen jijman, ou konprann, pou fèt, ret tann jijman, w a wè fanm nan ankò. Kisa w ka fè la ankò menm? Bay ti jènjan sa yo menm. Fò mesye yo sispann bagay. Poutèt yon fanm kite w, ou oblije tiye fanm nan oubyen ou oblije tiye tèt ou. Li pa fè sans, mezanmi. Dat moun ap kite moun. Kounye a la, poutèt yon moun ta kite m, pou m wè se lanmò mwen merite poutèt sa, monchè. Genlè e wonte k fè nèg sa tiye tèt li. M pa kwè se plis fanm nan, lanmou fanm nan ba li. M pa kwè sa. Jenn fanm sa yo pa konn bay nèg lanmou pase sa, pase sa. Oh, oh. Kwè m si w vle. Jenn fanm sa yo pa konn bay fanm lanmou, lanmou nan sans sa yo. Nèg sa pa menm sanble ka bay yon bon konyen menm. W al chache yon timoun 22 zan monchè. Ah monchè, e ou k chache sa. Nèg sa pa menm sanble ka bay yon mwatye ke non men. Gade yon tenten. Hey, gade yon kaka mesye. Tande, konn mezi pye nou tande. Konn mezi pye nou pou nou pa tiye tèt nou. Ah, gen moun ki bat kò yo, hein.